Envesti nan kriptomonè. Kòman ou kapab fè lajan online ansanm avèk kriptomonè? Ou kapab envesti nan Bitcoin, ADA, Dogecoin, yon pakèt kriptomonè k ap vale tèren e aktyèlman la. Ebyen, ou menm, kòman ou kapab rantre nan mache kriptomonè a? Avan tou, kriptomonè se yon sòt de monè vityèl. Ou kapab achte, ou kapab envesti ladan, epi ou kapab ganye de lajan, si w ap fè trading chak jou. Trading vle di se w achte epi w ap vann. Sa vle di pa jou, depi w ap veye lè mache a, e kòman mache a ye, ou rantre ladan, ou kapab achte, epi lè l monte, ou revann li. Bay mache kriptomonè a, se yon mache ki trè volatil. Sa vle di pa minit oubyen pa segond, kriptomonè yo, pri yo ap vòltije, sa vle di pri yo, sa depan de mouvman ki gen nan mache a. E pafwa, pri yo konn vòltije voup, epi desann voup. Se konsa bagay yo ye. Sa vle di ou ka ganye tou epi ou ka pèdi. Selon jan sitiyasyon mache a prezante. Ou kapab kòmanse envesti nan kriptomonè. Li vrèman senp e li vrèman fasil. Paske aktyèlman la, tout moun ap ganye vi yo ansanm avèk kriptomonè. Aktyèlman, moun kounye a la, yo pa oblije al chèche travay ak moun ankò. Kounye a la, moun nan chita jis devan konpitè li, epi l ap fè trading, l ap achte kriptomonè, epi l ap vann, epi l ap fè lajan. Pou w kapab rantre nan mache kriptomonè a, paske mond lan ap avanse, ou menm fòk ou bouje tou, avèk sèlman telefòn sa ki nan men w lan, ou kapab fè anpil lajan si w vle. Ebyen, pou w kapab kòmanse rantre nan mache kriptomonè a, w ap bezwen yon platfòm ki vrèman fyab, ki vrèman anpil moun konnen. E, pa egzanp, Crypto Market se yon platfòm ki vrèman popilè. Depi w vle rantre nan platfòm sa, ou mèt kòmante anba videyo a, mwen menm, m ap ede w kreye kont lan, epi tou, m ap montre w, m ap ansenye w kòman w kapab fè trading, kòman w kapab achte kriptomonè, kòman w kapab vann, kòman, m ap ede w fè tout bagay nèt. Depi w Chili, Brezil, Kolonbi, Pewou, Ajantin, ebyen, m ap kapab ede w avanse pou w kapab rantre nan mache kriptomonè a, pou w kapab achte kriptomonè w tou, ou fè trading, ou kapab viv de kriptomonè, se vrèman, vrèman fyab, ou kapab viv de kriptomonè. Sa pa gen manti ladan, paske mache a li menm li trè volatil. Fòk ou fè kòb met nan pòch ou. Paske kòb fè moun respekte w, sa fè fòk ou mete l nan pòch ou. Fòk ou chèche yon fason pou w kapab viv tou. Li lè li tan pou w kapab bouje kò w pou viv. Chèche yon fason pou viv. Fòk ou adapte w a lavi. Fòk ou adapte w a mond lan, a teknoloji a, a devlòpman, a modènizasyon mondyal la. Fòk ou kapab kòmanse entegre w.